Bonswa tout moun. Ti Ide antre sou ou. Nou salye tout moun. Nou salye tout fanmi Ti Ide. Transpò Entènasyonal Distribitè. Jodi a ki se dimanch, nou vin pale avèk nou de tout sa nou t ap fè pandan semèn nan. Nou rive kote w pou nou ka pale avèk ou. Nou voye yon gwo salitasyon pou nou tout, ke nou renmen nou, ke Ti Ide ap travay pou ou, pou l ba w plis esplikasyon chak jou pi plis. M ap ret tann nou, ann pataje live la, jan nou te pwomèt li a, e nou te di ke jodi a ke n ap pale avèk nou, e nou plen, nou an plen, nou pral pale avèk nou la, e pou nou di nou tout bagay nèt, konsènan de Ti Ide, konsènan de tout sa ki gen anndan Ti Ide. Pataje live la e fè zanmi, fanmi, lòt yo konnen ke nou live pou le moman. Ou ka poze kesyon ou vle, ou ka pale avèk nou de tout sòt, de tout sa ou ta bezwen tande. Ann pataje live la. E m ap fè nou konnen, e non pa m se Senatus Jogging, e ki se responsab e maketing e Ti Ide. Nou la avèk PDG pwojè a, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, ki ansanm avèk nou, ki pral pataje anpil ide avèk nou, e bèl ide. E nou va rete trè atantif e pou nou pataje ide sa yo, pataje live yo, e nou pral konnen tout sa k gen anndan Ti Ide a, e se yon fanmi k plen avantaj ke ou ka benefisye. N ap salye nou, salye nou. Jodi a nou la, nou la ankò, e pou n al pase lide jodi a ak tout moun yo. E n ap mande fon ti pataje silvouplè pou nou ka rive atenn omwen yon 10, 15 moun pou nou ka kòmanse fè deba yo. E jodi a n ap pale anpil de biznis, anpil de biznis. E n ap pale anpil de pwojè Ti Ide genyen nan djakout li pou moun yo. Sa w wè kouzen? Trè byen. E nou mande moun yo silvouplè fon ti pataje toujou. E n ap salye Rosly e mon fiston, kouzen nou, se de moun ki Chili k ap jere zafè Ti Ide. E yon gwo salitasyon pou Nancy. Nancy kouzen ki Chili k ap frape di pou nou. Ou konprann? E nou gon zanmi k monte la, yon nèg Chansòl jodi a ankò. Nou salye nou Chansòl! E Léopold Gelin, nou wè k monte la. N ap mande moun yo fon ti pataje, fon ti pataje pou nou ta rive a yon ventèn moun omwen pou nou te ka kòmanse pale, fè detay yo. Ann pataje live la mezanmi, ann pataje avan ke nou kòmanse, nou swete nou tout vini abòde nou e paske nou la jodi a e pou nou nou la e nou plen bèl pwojè, nou plen bèl bagay ke nou pral pataje, PDG a espesyalman. N ap ret tann nou, ann pataje live la. Peter. Rosly pataje live la, pataje e pou nou ka pale. E jodi a nou gen anpil detay. E nou pral montre moun yo, sitou moun Brezil avèk Chili, e kijan e pou yo ateri e fè biznis. E biznis ki ka pote anpil fwi pou yo. E paske nou menm e se sa n ap fè, e ede moun e soti nan pwoblèm ekonomi, ou konprann? Se sa kouzen? Trè byen. Edouard, nou salye w. E Joinville, du côté de Joinville, nou salye w. E nou salye Nancy, Chili, e tout mesye Manaus yo, Joinville, Porto Alegre, Curitiba, Joaçaba, nou voye anpil salitasyon pou nou tout, fanmi m yo. Ann pataje live yo, ann pale ansanm e pou nou konnen kòman sa fonksyone nan TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, ke nou se yon manman, nou plen bagay nan makout nou. PDG a pral pataje avèk nou. Ann pataje fanmi m yo, zanmi m yo ke n ap tann nou e pataje pou nou ka pale ansanm. Wè, m ap mande pou moun yo fè yon pataje, pataje. E share live la. Yon lòt fason de pale. Share li pou nou ka pale, paske nou gen enfòmasyon e pou nou pale jodi a. E anpil koze gen pou pale, e m panse se de enfòmasyon k ap itil kominote a, sitou kominote Brezil a Chili a, sa w wè kouzen. Trè byen. Ann ale, ann ale, kote w? Edouard, m pa wè w non, fè m wè w. E nou p ap bliye sa tou, e nou voye yon gwo kout chapo pou Kesner Doléan ki Chapeco, ki se patenè nou nan biznis e andeyò de biznis lan. Ke Five Stars k ap fè yon bèl travay, ke nou voye yon gwo kout chapo pou ou Kesner. E felisitasyon pou travay w ap fè a e nou pran sa avèk kè. Wè, se yon bèl felisitasyon paske Kesnel se moun nou. E se ansyen kòlèg travay nou. M panse li enpòtan pou nou ankouraje tout moun ki nan batay sa k ap pase enfòmasyon. E sitou nan kominote Brezil ak Chili a, kote moun sa yo bezwen dè enfòmasyon. Nou mande moun yo share live la pou nou ka pale. Share live la, nou panse omwen fò n ta gen yon dizèn moun pou n ta kòmanse share live la pou nou pale. Jodi a, se tout enfòmasyon k ap pral soti la, se enfòmasyon k ap soti dirèkteman anvan TID. TID ki se Transpò Entènasyonal. E n ap salye e Peterson k ap fè yon travay pou nou e nou ka wè sa, tout sa k ap pase e tout nimewo k ap pase anba live la e Peterson nou felisite w pou aranjman w ap fè pou nou e nou salye e kouzen e Likenson tou k ap fè yon bèl travay pou nou k ap pataje lyen yo e se nou tout sa e ki staff la k ap fè travay sa ki pou rive jwenn ou kote ou ye a. E n ap toujou ankouraje w pataje live yo pou zanmi yo ka wè, zanmi yo ka wè paske nou pral kontinye avèk pwojè nou genyen pou jodi a ki di n ap pale de 5 biznis ou ka fè nan Brezil, ou ka fè pi piti 5 a 7 mil reyaz pa mwa. Ke nou plen bagay pou n pale pou ou e rete atantif ke nou pral pase yo, PDG a pral ba w plis detay de yo. Wè, nou swete moun yo pataje, pataje live la pou nou ka rive omwen e kòmanse pale. E m panse omwen fò n ta gen yon dizèn, yon kenzèn moun, kouzen. Pou n kòmanse. E pou n kòmanse, bon, nou la e pou nou pale a moun yo, eksplike moun yo e nan ki mezi yo ka soti nan sitiyasyon e chèk a chèk chak mwa, e kote yo ka vin endepandan e nan zafè ekonomi. Paske nou panse li enpòtan pou nou bay moun yo dè enfòmasyon nou menm nou konnen. Ou konprann? Paske li pa fasil nan Brezil, lè nou gen enfòmasyon an, fò nou eseye jere li, pataje l avèk moun, ou konprann? E pou yo ka fè avanse a lavi yo. Sa w panse? Trè byen, kouzen. Pase la nou a 13 moun. Nou a 13 moun, ann ale, ann ale, pataje. Omwen yon kenzèn moun e n ap kòmanse bay detay yo. E m ta swete moun yo pataje, share live la, se dè enfòmasyon ki trè enpòtan. E m panse jodi a nou vin debat e andedan TID, Transpò Entènasyonal. E jodi a nou gen 5, e nou pou pi piti nou gen 5 biznis, men n ap gen detay nan mitan yo. Kote moun ka leve demen maten w kòmanse, epi ou kòmanse fè kòb nan peyi a. Trè byen. Hein? Johnny, Johnny frè m e Port Alegre, se yon zanmi ki pa janm pa la avè nou. E misye se yon ansyen kòlèg jis kounya e nou an fonksyon ansanm. E se moun ki te kòmanse avè nou nan Cam Transfert. Ok. E sa pral fè dèzane. E Johnny se yon nèg k ap lite tout tan. Johnny m salye w frè m. Ok, PDG, sa n ap fè, n ap Wi, n ap kòmanse, paske nou pa ka kenbe moun yo twòp, nou gen yon Yo swaf, yo anvi tande sa nou pral pale yo. Kouzen, jodi a, ki tit yo, tit n ap debat yo jodi a, e pale moun yo de tit yo, ki tit n ap debat jodi a. Nou gen 5 tit n ap debat jodi a. Nou gen 5 tit jodi a ke nou pral pale de yo, e avan tou ke n ap toujou di moun yo ke Ti Ide ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, e kisa l ye? Salut Ti Nelson, kouzen m, ki nan Miami. Nou salye w fanmi m. Eseye pataje live la pou nou. Ke kòman e Ti Ide ap tann nou tout e Ti Ide prè pou l kolabore avèk nou tout ki vle pale avèk li, ki vle chita ansanm avèk li paske nou gen yon travay eksepsyonèl n ap fè, se kisa l ye, se anglobe tout teritwa Brezil la e pou n rive sou nou e Chili. E nou felisite tout ajan nou yo k ap travay pou Chili pou nou e sa fè nou plèzi ke kounye a la nou bezwen fini avèk pati pa Brezil la pou nou rive sou tout teritwa yo nèt. E nou voye anpil salitasyon a chak fanmi oubyen a chak ajan ki swete travay avèk nou e n ap tann nou plis toujou, n ap tann tout moun, e tout moun ki poko gen yon ajan nan zòn kote l ye a e ekri nou. Nan nimewo nou, ekri nou sou Facebook, al like paj nou an e tout enfòmasyon w bezwen w ap jwenn li. E n ap la an dispozisyon pou ou nenpòt sa w bezwen ke n ap toujou prè pou nou vin jwenn ou fanmi. N ap salye ti sè m ki moute anba live la, e Mazintia Blanc. Nou salye w Manis. Se yon elèv, ansyen elèv. E jodi a kouzen, an nou detaye. Bon ok. An nou detaye, nou panse nou gen ase. Detay la se kisa l ye jodi a e Transpò Entènasyonal Distribitè e jan nou di l la, nou se yon gran fanmi ke PDG a te vle pataje avèk ou e dè eksperyans li menm li fè deja e li gen dè pwojè k ap bon pou ou, k ap itil ou. E kisa nou vle pale jodi a la? Premyèman, n ap touche pwen ki se yon mobil car wash. Kisa w panse de yon mobil car wash ke PDG nou ki la, Jean Blanc, ki deja fè anpil eksperyans kote Etazini, tou sa, li pral pale nou plis de li e eksperyans li de sa, pou ki rezon ki fè li vini avèk pwojè sa pou nou, nou menm Brezil. E rete atantif, e ou menm ki poze, bezwen poze kesyon, ou menm ki bezwen gen kèk plis ide toujou, n ap tann ou poze kesyon yo e n ap tande pou nou ka pale. Daniel Fleurimond, Belo Horizonte. Belo Horizonte, se lakay nou. Se nèg lakay nou, m panse ki la, nèg Belo Horizon nou fè yon pakèt tan nan vil sa. Nou fè plis ke 3 zan Belo Horizon, se basen lakay nou. E nou kontan Daniel w avè nou. E kouzen n ap prale byen vit. E n ap salye Baba, nèg Chansòl, e zanmi nou. Chansòl, mesye, depite a la, wi mesye, wi Chansòl. E kouzen an ale, n ap al pale jodi a de Mobil Car Wash. Mobil Car Wash. Kisa nou panse de Mobil Car Wash la? PDG a pral ba nou plis esplikasyon de sa, rete atantif e nou va konprann. Mobil Car Wash kouzen, se yon biznis ki nan lòt peyi. E aparaman pa genyen l Brezil. Sa vle di se yon opòtinite enòm pou nou kòmanse l. Nou te tcheke a tout lameri e nan Brezil la e y asèpte Mobil Car Wash. Mobil Car Wash se yon machin, yon pikòp ou achte, ou mete yon tank dlo sou li, ou mete tout aparèy yo enben ou ka lave machin lakay moun nan, la nan biznis li. E sa se yon biznis ki ase entèlijan. Ou konprann kouzen? Sa se yon biznis moun ka antreprann trè fasil. Kijan biznis sa a fonksyone? Moun nan rele w, w al lakay li, ou lave machin nan. Paske Brezil gen yon bagay kouzen. Brezil, ou fè 3 a 4 èdtan pou tann yon machin. Èske ou konprann? Si ou fè 3 a 4 èdtan pou tann yon machin pou l lave pou ou, so se nòmal si w al lakay moun nan, m panse se yon sèvis k ap vin pi rapid. K ap vin pi rapid. Ok? Pa egzanp, an nou fè yon ti kalkil trè kout, kouzen, ann ale, ann avanse. Si yon moun ap lave 10 machin pa jou, on average 60 reais pa machin, otomatikman ou wè konbyen kòb sa bay. Èske ou konprann? Pou semèn nan, ou ka di 10 machin pa jou, w ap gentan fè 70 machin pa jou. Ah wè. Pou semèn nan, ou ka ganye 4200 e 4200 reais le mwa, pa semèn. Pou semèn nan sèlman. So, e nou ka konprann, yon moun ki Brezil yo, sa se yon enfòmasyon nou bezwen konnen. M ta swete moun Brezil yo prete anpil atansyon avèk biznis sa. Biznis sa se yon biznis mobil car wash la. Se yon biznis ou ka leve, ou gen yon ti pikòp, ou mete l, ou mete tout aparèy ou la, se travay ou ladan l. Sa vle di n ap pale de 2 tank dlo, yon ti dèlko, ok, e yon presyon a klinè, presyon a klinè, yon ti machin ki gen yon ti motè presyon a klinè, yon ti vakyòm. Sa se yon biznis ki trè fasil yon biznis moun ka derape trè fasil. E ki garanti nou bay nan TID si yon moun anvi fè biznis sa a? Li rele nou. Non sèlman lè l rele nou n ap montre l kote pou l jwenn kòb pou l fè biznis sa a. Ou konprann? N ap ba l kòb, n ap montre l kote pou l jwenn kòb. N ap montre l kote pou l al fè advertising. Sa vle di kote pou l fè reklam pou l ta rive ateri a biznis sa. E sa se yon biznis ki tou nouvo. Lè l tou nouvo nan, pa genyen l ditou nan Brezil. Imajine w, an nou pran egzanp kote nou ye la a Konkòdya. Konkòdya gen plis ke 100 mil machin. Èske w konprann kouzen? So m panse e nan Konkòdya sèlman kote n ap viv la, si yon moun ta bezwen monte yon biznis konsa, se entèlijan. Ok? Se trè entèlijan paske se yon mache k pa la ditou. Mwen menm lè bay lave machin mwen, li pran m 3, 4 èdtan pou m lave yon machin. So si yon moun ka chita lakay li, e moun nan pote, ou rele moun nan, li vin lave machin nan pou ou, m panse se enteresan. Ou konprann? So yon biznis konsa, yon moun ki ta renmen patisipe ladan l, rele nou nan TID. Si moun nan pa konn anyen de biznis lan, li rele nou. Kisa n ap fè pou li? N ap chache patant pou li, n ap chache kòb la pou li, pou l monte biznis lan. E n ap endike l tout pakou yo kijan pou l reyisi nan biznis sa. On biznis ka mobile car wash se sa k rele, men lave machin a on lòt machin. Se sa l vle di. Konprann kouzen? E PDG, e moun yo ta bezwen konnen pou ki rezon ke ou ta vin fè pwòp eksperyans sa nan Brezil. Èske ou te deja fè yon eksperyans kote ou t ap viv Etazini, ou fè plizyè tan nan biznis tout sa? E ou ka montre yo pou ki rezon ke ou vini avèk objektif sa. Èske se yon objektif ki ka reyisi nan Brezil menm jan ou reyisi avè l kote ou te fè plizyè ane nan biznis tout sa? Eseye pale pou moun yo plis e pou yo ka wè nan yo menm, yo gon gou, yo gon avantaj yo pral benefisye. Bon, kouzen biznis sa yo se de biznis nou wè deja e nou patisipe nan yo deja. Pa egzanp, m te gen yon zanmi m ki te konn vin lave machin lakay mwen. Misye te konn vin lave machin, li te konn vin lave bato pou mwen, li te konn lave avyon. E nan yon wikenn, misye konn fè 2000 dola ameriken avè m, pou mwen sèl. Ba imajine w, yon moun petèt ou andwa pa jwenn menm opòtinite sa a la nan Brezil. Men lave machin, nou gen yon pakèt machin nan vil la. Sa se yon biznis moun nan ka fè nenpòt kote nan Brezil la. Espesyalman Chili tou. M pa konnen pou Chili si l la egziste, men Mobile Car Wash la se youn nan biznis nou panse ki ka elve anpil moun nan leve 5 è di maten, kote yo ka fè yon pil kòb nan biznis sa. Imajine w si w ap fè sèlman 10 machin pa jou ki fasil, menm si w ta mete inèdtan pa machin, ki ba w dizèdtan. Èske w konprann kouzen? So, m panse li enpòtan e pou ti biznis sa a, pou moun yo antre ladan l. Se pa yon ti biznis piti li ye, se yon biznis ki ka pote anpil lajan e nou ka distribiye l, nou ka fè l nan plizyè depatman. Èske w konprann? Trè byen. So, m panse biznis sa a enpòtan pou moun yo panse de li, pou yo rele nou pou nou fè diskisyon avè yo, pou nou montre yo kijan yo ka derape biznis sa a trè fasil ak yon ti kal kòb. Ok, e n ap salye Itajayi, Joseph Gerilus. Itajayi, degaje w, degaje w, fè ajan pa w bò kote w, paske nou bezwen Itajayi, nou bezwen kouvri zòn sa. E nou salye w, anpil respè pou ou, ede nou pataje live la, fè l rive kot zanmi w, fanmi w, tout moun ki bezwen yo. E jan nou te tande PDG a t ap pale la e de premye pwen an ki se Mobile Car Wash. Nou wè, se yon bèl pwojè. Nou plen bagay nan ti ide nou ka ede w. E gen yon bagay ki enpòtan PDG a toujou di, lè nou nan ti ide nou pa sèlman pral di w al fè yon bagay, men nou la nou ka ede w, n ap pote w, n ap mete w sou do nou, nou pote w nou rive kote w bezwen ale a. Sèlman ou genyen pou rete avèk nou kòm de patenè. Ou vle travay avèk nou ansanm an kolaborasyon e pou jwenn tout sòt de satisfasyon w ap chache yo. Paske nou menm ti ide pou tèt sa n ap goumen pou ou paske nou bezwen w e ou bezwen nou tou fanmi m yo. Eseye tande tout sa PDG ap di avèk atantif e ou menm kesyon w genyen ou ka lage yo anba live la, PDG a ap reponn yo. Wè, e n ap salye Emmanuel, Emmanuel ki fèk parèt nan vil la, se yon lòt nèg chansòl nou gen nan vil la. E jodi a ankò n ap pale de 5 ti biznis yon moun ka fè, men ki ka tounen yon gwo biznis paske opòtinite yo ekstrèmeman laj. Nan yon peyi, pa egzanp Ozetazini, anpil moun ap fè l, li ka gen mwens opòtinite. Men nan Brezil, se yon biznis ki ka manyen tout ateri. E tout peyi Brezil la. Sa son biznis moun ka fè nenpòt kote. N ap salye yon moun ki vin monte sou live la. Se yon moun zanmi nou, Romy Defe, depi Miami. Romy, kòman w ye? E èske w konprann, kouzen? E dezyèm pwen an, kouzen, an nou detay, yon moun ki ka gen lòt enfòmasyon li bezwen konnen de Mobile Car Wash la, li ka rele nou nan ti ide. E m panse nimewo ap pase anba ekran an la, w ap ka wè yo. E an dirèk, n a prale nan dezyèm pwen, kote yon moun ka fè biznis, moun ka fè o Brezil, Chili. M panse nan nenpòt lòt peyi moun y ap viv, yo ka eseye l si yo pa wè l. Senpleman, ou senpleman bezwen mande lameri bò lakay ou, èske yo dakò yon pèmi konsa. Paske fò sa se gen lameri ki pa dakò pou w ap fè sa bò lari. Men o Brezil, sa pa pwoblèm, ou ka fè sa bò lari trè fasil. Trè byen. Ann al nan dezyèm pwen. Bon ok, e nou tande trè atantif e jan PDG a t ap pale pou premye pwen nou ki se Mobile Car Wash. Ou menm ki gon kesyon e ou ka toujou poze li anba live la e pandan ekip la, staff la ap gade l ka pase l avèk nou e pou n ka reponn kesyon w lan. E dezyèm pwen an se kisa PDG a pote pou nou? Ki se Mobile Cleaning. E m ta renmen konnen sa l ye tou. Ou menm ou ta renmen konnen sa l ye tou. Men, PDG a la avèk nou. Nou gen yon gran potorik gason, yon nèg ki fè anpil eksperyans, yon nèg ki gen deja reyisi nan biznis lan. Se pa pou san rezon ki fè l ap mete TID, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, kote l vle rive a. Paske pwojè pa l se pou l anglobe tout teritwa Brezil la e menm ale deyò. Lè nou di deyò, nou pral jwenn Gwadloup, e trè, trè byento nou ka jwenn Meksik, e Ajantin. Ajantin. Ajantin, Ajantin nou deja genyen patant nan kouti, nan lameri Ajantin, kote n ap tann patant. E Mobile Cleaning, kouzen. Ankò, se yon biznis ak anpil opòtinite. M panse gen de moun k ap di non, e biznis sa yo, se de biznis ki pa gen twòp self esteem nan yo, biznis moun de karaktè, non, peyi etranje pa gen sa, opòtinite yo la, e se pou n pran yo. Mobile e Clean nan kouzen, Brezil gen anpil kay e moun yo pafwa yo bezwen moun pou netwaye kay, netwaye apatman, lave kay, sa plis pou medam yo. M panse medam yo ka fè biznis sa trè trè fasil. Ou konprann? Se menm stil de biznis lan, ou gen machin nan, yon van, yon pikòp kèlkonk, epi ou met tout aparèy cleaning ou ladan l, epi yo rele nou nan TID, epi nou menm nou depase w pou al fè netwayaj sa. Biznis sa ankò, yon pakèt lajan ki ka fèt. Pa bliye Brezil gen yon kantite moun de 250 milyon moun k ap viv ladan l. So se de biznis m panse moun yo ta sipoze antreprann trè rapid, san pèdi tan, e nan TID nou ka montre w kijan pou demare avèk biznis sa yo. Nou p ap di w biznis pou al fè san nou pa demare. Lè nou di w yon biznis la a nan TID, nou ka kanpe dèyè l, nou montre w kijan pou fè patant, nou montre w kijan pou jwenn lajan pou al fè biznis sa a, kouzen. Nou kenbe men w, nou montre w kijan pou fè maketin pou derape a biznis sa yo. E si w vle vin yon partnership avè nou pou nou fè biznis lan, n ap pran risk la avè w pou al fè biznis sa yo. Nou pa pran senpleman di w men sa pou al fè, al fè biznis, pale w n ap di w sa pou fè a, espesyalman moun Chili avèk moun Brezil, e m panse moun Ajantin tou, malgre gen de bagay nou poko konnen de Ajantin trè byen, men m panse tout biznis sa yo ka mache e nan 3 ti peyi sa yo toujou pou le moman jiskaske nou chache plis enfòmasyon. Sa w panse kouzen? Trè byen kouzen. E PDG, e ou pral eseye bay moun yo plis esplikasyon de. M ap salye yon gwo gason k antre la kay la la, se Alix Maza. Se kouzen nou. Nèg Chansòl. Nèg Chansòl. E misye gen yon bato k ap fè Port de Paix Miami. E gon bèl bato k ap vwayaje byen fasil. Alix nou salye w, k ap fè anpil bèl travay nan Non, e n ap redi sa ankò, e transpò entènasyonal nou plen fanmi avèk nou. Nou plen fanmi avèk nou, lè nou se yon gran fanmi. E si w avèk nou, ou p ap regrèt. On lòt gwo gason monte anba live la se Jonas Amazan, ou tande non sa. Jonas Amazan, nou salye w. Se yon gwo gason. Pataje live yo manmi. Menm si chak kon l pati l kite m, pa gen pwoblèm. Jonas kòman w ye frè m? E ann avanse kouzen, e nou gen lòt twazyèm deba. Dezyèm. E nan mobil klinik lan, e kòman w panse, paske moun nan tande mobil klinik, men li poko klè egzakteman pou l di kisa mobil klinik nan ye, kisa m ka jwenn anndan l e kòman l fonksyone. Ann eseye gade kòman nou ka detaye li plis PDG pou moun nan ka li menm ki chita ka plis gon ide de sa w ap di a, ke w pa di yon bagay sèlman ou ekri w di l, Men tout jan li ka travèse nan li pou l wè a 100 pou 100 sa w ap di a l ka fè kòb la e ou menm ou bezwen l pou l fè kòb la li menm. Mobil Clinic lan se la menm jan avèk Mobil Car Wash la. Trè byen. Se yon biznis, se biznis sa a se yon biznis ki ase fasil pou demare. Trè byen. Se pa yon biznis ki difisil a demare yon mobil cleaning. E pa egzanp nan vil nou ye la, ou wè kantite apatman k genyen, moun yo toujou ap chache moun pou netwaye yo. Pa egzanp, yon apateman 80 mèt, se yon apateman ki ka netwaye 90 dola jiska 100 reais pou dedwane l. N ap salye Feno Jean François, nèg Chansòl ankò. E sa vle di mobile cleaning nan se yon biznis ki ase enteresan. Ankò nan TID, kisa nou fè? Nou p ap di w al fè tèl bagay. N ap asiste w. N ap fè patant pou ou. Jonas Amazon avè nou, nou pa gen pwoblèm patant. Jonas Amazon ap fè patant pou nou, pou nou mete moun yo nan biznis. Ok? E apre sa, nou menm, n ap montre w kijan pou jwenn lajan pou achte ekipman. N ap pale de machin, yon pikòp pa egzanp, yon pikòp ki fèmen, ka fè mobile cleaning nan. Ou achte tout aparèy de cleaning, cleaning supply ou, ou mete nan machin nan, epi TID ap fè tout pakou yo pou ou, n ap voye travay la ba ou. Èske ou konprann? Nou panse yon mobile cleaning, yon moun ka netwaye 5 kay omwen pa jou. 5 kay pa jou, a 80 dola, a 100 dola, ou gentan wè, ou gentan fè 500, 500 riyal pa jou. So, m panse se de ti biznis ki moun yo ki panse ki piti, men nan yon kominote ase gran, ase laj, kòm Brezil, se pa biznis piti yo ye. Èske ou konprann? So, m panse se de biznis moun yo ka antreprann nenpòt kote, ni nan Brezil, ni nan Chili. Biznis sa yo ka mache trè byen. Ou konprann, kouzen? Trè byen, kouzen. E ann eseye pataje live la, nou gen lòt pwen ki vrèman, vrèman enpòtan e poze kesyon an. Edouard Joinvil, monchè Edouard, nou eskize nou bò kote pa w paske nou pa t ka Joinvil ansanm avèk ou. E m panse ou va konprann nou paske PDG a, jan n di a, l genyen pou l vwayaje, pou l al remèt machandiz nou genyen ki rive Ayiti yo. E ou va eseye konprann nou, pale avèk popilasyon k ap rete tann nou an, ke n ap vin sou ou. Paske nou bezwen w, Edouard. Nou bezwen w e ou bezwen ti ide. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ke osito nou gen yon ti tan. Paske menm jan w ap rele nou la, se konsa tout moun ap rele nou. Men ou konnen bidjè yo dabò. E n ap salye Jephte, yon zanmi Belo Horizonte. E se lakay nou Belo Horizonte. Kòm m te di talè a, nou fè yon pil tan Belo Horizonte. E kouwè kouzen. Sa vle di n ap pati nan twazyèm pwen an. E si yon moun gen keksyon de sa nou pale deja, e la ekri nou anba live la, e n a reponn yo apre. E Sen Chal, nou voye sa yo, mes amours, beijo! Ok, nou prale pou twazyèm pwen an ki se. Kòman w ka achte machin, motosiklèt pou e vann? Si w ta bezwen fè yon biznis. E nou menm nan Ti Ide, bagay sa yo jwèt li ye pou nou. Se kisa l ye? Anben, PDG a pral ba nou l. PDG a pral moutre nou de 1 a Z ki benefis ou ka fè. Anben ann ale PDG, bay moun yo esplikasyon. Ankò kouzen, sa yo se de biznis Brezil e nou ka e nan Brezil kote nou ka eklate. Kominote sa gen pwoblèm ekonomik ki pa ka wè kote pou yo fè kòb, toujou gen plenyen sa. Nou vin pote yon chans, yon enpòtan enfòmasyon ba yo kote yo ka degaje yo fè lajan. Achte machin revann motosiklèt. Isi o Brezil, genyen machin yo pran nan lari a, nan men moun pou kontravansyon, de machin yo pran pou paske yo pa an règ a leta. Enben machin sa yo chak ane leta brezilyen pran yo lay vann yo. Yo fè, yo rele sa auction. E machin sa yo se machin ou achte penny on dollar. Lè m di penny on dollar, se yon machin ki te ka vo 2000 reais, epi yo vann ou pou 500. Ok? Menm machin sa yo ka tounen pran yo ou revann. Pa egzanp, nan vil kote nou ye la, ki Concordia, machin ekstrèmeman chè. Kòman machin nan chè? Paske e pou transpò an komen an bò isit la, li tèlman difisil. Fò w posede machin, fò w gen machin. Kounye a, si ou ta pase, pa egzanp, ou al Rio achte yon machin. Machin w ap jwenn Rio ki 5000 reyal la, enben si w vin avè l nan Santa Catarina, w ap vann li 8, 9000 reyal. Se konsa l ye. So, se de biznis moun ka antreprann, ou fè anpil lajan avè yo, san w pa menm rann kont. Ou pa menm gen pou deplase pou al Rio pou al dè machin nan. Nou gen enfòmasyon kote si w achte yon machin Rio, nou fè pot machin nan nenpòt vil kote w ye a, ak yon ti kras monnen yo pot machin nan ba ou, epi menm machin sa a, ou pran l ou vann li ou fè yon pwofi. Se de biznis m panse ki trè enteresan, se epi ankò, sa ki enpòtan nan biznis lan kouzen, nou ka bay moun nan enfòmasyon kote pou l jwenn lajan pou l kòmanse biznis lan. Nou ka fè l jwenn patant pou l kòmanse biznis lan. Ou konprann? E n ap kenbe men l pou n fè l demare avèk biznis lan. Se pa yon bagay nou just lage nan men moun nan, nou di ey al fè sa, motive w fè w pale, non. Nan TID, ou rele nou, n ap fè w jwenn kòb la pou kòmanse biznis lan. Ou konprann mwen? E lè w fin jwenn kòb la, n ap kenbe moun al fè patant avè w, paske gen de moun se pou la premye fwa y ap tante fè sa. Ok? So, n ap kenbe men w pou achte machin nan, premyeman. N ap kenbe men w pou n al fè patant lan. Ou konprann? Epi n ap kenbe w pou nou fè w advertise online, kijan pou fè kòb online. avèk menm biznis sa. Se pa sèl resous nan letan w ou ka achte machin. Nou gen lòt fason pou achte machin nan lòt vil. Ou ka pran machin nan lòt vil, vin avè l nan lòt vil, otomatikman w ap fè kòb. Èske w konprann, kouzen? E nou salye w, nou salye w Francesca e pataje live la, share live la e pou nou ka wè l, pou zanmi w ka wè l paske nou gen de bagay enpòtan n ap di la. E mwen bezwen filye nan vann machin nan. Juan Edouard, e menm jan pdg a sot ap pale la, e m kwè li bay anpil esplikasyon sot ap swiv e ke ou ka konprann e si w bezwen nou ke ou ka rele nou nan nimewo k ap pase anba yo espesyalman aprè live la ke nou ka pale. Ke sa n ap di yo, n ap di yo e san konpliks e pdg a konnen l, pdg a ka ede w e ti ide la pou sa, nenpòt sa w bezwen antreprann nan, depi l fè pati ti ide ki se transpò entènasyonal distribitè ke n ap mete w sou do nou e pou nou mennen w al fè li. Ou bezwen machin nan, ou pa konnen kòman ou fonksyone pou pran yon machin meyè pri pou w ka revann, annik rele Ti Ide l ap ede w. Paske li la kòm yon partnership ki la pou l ede w pou fè rèv ou reyalize. E fè tout zanmi w, fanmi w konnen. Men pou ki rezon ke Ti Ide la, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, nou vin bò kote w, e menm jan an tou, yon sèl bagay pou fè pou nou. Sèlman ede nou fè maketing n ap fè a pou plis moun konnen nou. E non sèlman w ap fè maketing lan, ke ou genyen tou pou benefisye de sa n ap fè a tou. Ke nou swete nou tout, nou chak nou va konprann ke travay Ti Ide ap fè, ke travay pdg a la k ap mennen pou l fè rèv sa a yon reyalite. Bon, e rapidman kouzen n ap travèse nan katriyèm pwen nou. E pou nou eksplike moun yo toujou e kijan, e Jephte zanmi m, mèsi, mèsi. E n ap kontinye e dirèkteman avèk katriyèm pwen an pou nou eksplike moun yo kijan pou yo antre nan biznis. Kouzen nou fè yon pil pakou e nan biznis. E nou gen plis ke 27 an e depi n ap fè biznis. Sa vle di sa n ap di moun yo se de bagay nou konnen. Nou gen yon kesyon e Jackson mande konbyen kòb pou l ta gen pou l kòmanse nan biznis machin nan PDG. Biznis machin nan ap pi piti ke 1000 reyal pou w ka kòmanse achte yon machin. N ap salye yon gwo gason Prince ki monte anba live la. Se misye ki te resevwa nou nan vil nou ye la jodi a. Nou salye w Prince. E misye aktyèlman la misye Lafrans. E n ap salye w Prince. E wi, pi piti ke 1000 reyal ou ka kòmanse biznis machin avèk moto. E fò m di moun yo motosiklèt se yon gwo biznis li ye nan Brezil. E Brezilyen yo kouri anpil moto. E w ap wè leta sezi anpil moto tou. Sa vle di moto yo menm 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 se pri piyay nèt ou ka ranmase yo. Gen moto ki kòmanse jiska 100 reyais, menm si w al depanse yon 2 300 reyais, ou ka al vann yo rapid pou fè kòb. Ok. Ann ale e kouzen nan twazyèm, nan katriyèm pwen e nou gen pou jodi a. Ki se katriyèm pwen an ki sa l di? Kòman w ka vin yon ajan otorize Cam Transfer, Unitransfer, oubyen vant biyè, oubyen yon ajan otorize de TID, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. Eseye rete trè atantif paske pdg a pral ba nou plis esplikasyon e si ou ta bezwen vin yon ajan cam, Transfè, Unitransfer, TID, e n ap esplike w e ou pral wè ki privilèj w ap jwi lè w ansanm avèk TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. Marco Lajan kòman w ye frè m se nèg Chansòl Marco Lajan ki monte ankò e jodi a kouzen nou vle di moun yo sa se espesyalite nou e pou e sijè sa ka ajan otorize lè n te vin Brezil kouzen fò m di w e kominote ayisyen an te pa t gen okenn sèvis sa yo yo pa t gen sèvis transfè yo pa t gen sèvis e voye minit yo pa t gen sèvis vann biyè se te yon bagay ki te tèt chaje nan Brezil kote moun yo pa t ka jwenn sèvis sa yo. Enben, nou menm lè n te vini, nou te kòmanse travay avèk yon konpayi ki rele Renessa Express, sa se yon konpayi ki te afilye avèk Unitransfer. E se nou menm ki te premye demare avè yo, kòmanse fè yo kite sant vil São Paulo a, epi nou nou tribiche yo, nou trennen yo jous nan lye kote nou ye la. So nou fè yon gran ouvèti pou mache sa a jodi a, e tout moun ap benefisye ladan l. Apre nou fè yon tan avèk Renessa Express a, plis de 3 zan, epi nou te travèse al fè yon kontak dirèkteman Ozetazini avèk pdg Cam Transfer ki te Fred Tony, e nou te rele Ozetazini e nou te fè yon bèl pakou avè yo. 9 mwa apre, nou ateri avèk Cam Transfer ki fè on afilye avèk Small World. Ok, jodi a ankò tout moun ap benefisye de li, se gras a nou ki vin ak konpayi sa yo andedan Brezil. Si se pat nou, konpayi sa yo pa t ap la jodi a, paske te gen anpil difikilte pou nou te fè yo antre, men malerezman nou te fè tout sa nou konnen nan pouvwa nou, e jodi a, e n ap voye yon gwo kout chapo pou Fred Tony, e PDG Cam Transfer Ozetazini, paske misye se yon nèg ki kourajez, ki tande moun, lè m te rele l li pa t ezite pou l te pran kout fil mwen, li pale avè m, nou negosye, e men monchè jodi a, fò m di w Cam Transfer nan Brezil se yon konpayi reyisi, e k ap mache pran teren an, e m trè fyè jodi a ke se mwen menm se youn nan moun ki antre avèk konpayi sa o Brezil. PDG, nou gen Robenson Demosthène. Robenson Demosthène, se kibò w ap koute nou? E ou di ou ta bezwen konn konbyen kòb pou ka kòmanse fè transfè. E PDG ap reponn ou nan yon ti moman. Robenson, ou pa bezwen yon santim wouj pou antre nan fè transfè a. Ni pou vin yon ajan otorize TID, pou vin yon ajan Cam Transfer, pou vin yon ajan Digicel Top Up k ap mache trè byen. Sa se yon biznis 100 pou 100, sa w achte a se li w fè. E rele nou apre live la. E sèl sa w ap bezwen se yon patant kote nou ka ede w tou fè patant lan. Sa vle di si w Brezil, ou Chili, Kounye a la nan mwa k ap vini yo, n ap kòmanse travèse Meksik. Pa ezite rele nou. Pwogram sa se espesyalman pou moun sa yo. Paske moun sa yo se yo menm ki nan yon pwoblèm ekonomik, yo nan yon pwoblèm e yo panse yo pa touche ase. So nou menm nou vin ak ti pwogram sa yo pou yo degaje yo, pou yo fè plis kòb. Ok? Nou pa vle moun an nou, frè ak sè nou ayisyen, e pati al mouri nan raje. Paske nou wè sa twò souvan. Nou gen la nan vil nou an kote moun tonbe ap mouri nan raje, enben nou vin ak ti pwogram sa yo, se yon fason pou moun yo demele yo, kote w ka fè omwen 3 a 7 mil reais pa mwa. E sa petèt li pa sonnen anpil lajan pou de moun, men yon moun ki Brezil, ki Chili, ki konnen konbyen kòb sa reprezante pou yo. Ok? E sa vle di, Robinson, ou p ap bezwen anyen ditou ke yon patant pou vini yon ajan, eskize m, otorize, pou ajan otorize Cam Transfer, Unitransfer, e plis e ou ka vin yon ajan top up, yon ajan de vwayaj, nou ka set up ou ak tout biznis sa yo san 5 kòb ke se patant lan sèlman ou pran responsab pou li, ok? Ann avanse kouzen. E Edouard nou salye w, felisitasyon e mèsi pou ankourajman an, e espesyalman ou Joinville. Edouard, e jan PDG a sot reponn la tou Edouard, ke ou te mèt tèt frèt e w ap pale avèk nou e n ap pote transfè a pou ou paske PDG a te gentan genyen nan kè li pou l pote l ba ou. E Robenson Demosthène e San Paolo ye pa gen pwoblèm e n ap òganize sa pou ou pou transfè a pou w ka jwenn li. E Trè byen Demosthène, felisitasyon paske nou bezwen tout sa yo, kòmanse fè piblisite a, maketing lan paske se sa n bezwen pou TID rive pi lwen pou wè tout sa nou ka fè menm jan PDG a sot di w la ke w pa bezwen peye yon goud nou la n ap ede w, nou la n ap di w men kòman, men kòman pou w vini, men kòman pou w vini yon ajan Cam Transfer, Unitransfer, yon ajan otorize de TID. Jan PDG a ap pale la, l ap ba nou bon esplikasyon e nou menm tou, aprè live la, ou bezwen plis esplikasyon ou ka rele nou pou nou pale avèk nou. Ann ale PDG. E wè, kòm nou di, kòm nou pale de pwen 4 la, e m panse fò nou desann nan pwen 5 lan. E la, n ap aprè pwen 5 lan, n ap eksplike moun yo ankò yon gwo bout tonton biznis. E nou fè yon pil pakou avèk biznis sa, m panse ki ka retounen vin fè l o Brezil. Paske Brezil gran, li laj, e moun yo bezwen opòtinite, e nou menm nou la pou n pote opòtinite ba yo. Se sa n ap eseye fè. An nou pati avèk senkyèm pwen an, kouzen. E senkyèm pwen an, se kijan pou w achte yon kay sou Brezil. Se kòman ou ka achte yon kay sou Brezil. E PDG a pral pataje l avèk li e avèk nou tout ki la e kòman se ou menm ou ta gen ide pou achte yon kay, kòman sa fonksyone, kibò pou jwenn kòb. De 1 a Z e PDG a ap ede w nan sans sa yo e ti ide toujou la pou pi prè w e pi bon satisfaksyon. Jodi a kouzen, pi gwo enpòtan pou moun fè pou nou kominote, kon w wè Brezil a Chili se achte yon kay. Anpil moun pa konprann. Si w ap peye 6 a 700 reais le mwa, ou ka achte yon kay. Sa vle di pa gen enterè si w ap peye lwaye a. Paske sa k genyen, lè w achte yon kay nan yon peyi kon wè Brezil, chak ane ki monte opreprè 20 pousan. Pa egzanp, si w achte yon kay ane sa a o Brezil pou 100 mil dola, lòt ane l vo 120 mil. Li pa fè sans pou w pa achte l. kisa nou ye nan Ti Ide? Ti Ide di nou, jodi a nou ka montre w kijan pou achte kay la. Non sèlman pou achte kay la, kijan pou w fè pou w jwenn lajan an. Se sa ki enpòtan an. Moun nan konn wè kay la, li pa konn kijan pou l achte l. Enben nou menm, nan TID, n ap montre w kijan pou achte kay la. N ap montre w kijan pou achte kay pri konstriksyon. Se sa ki enpòtan. Yon kay pri konstriksyon kouzen, le pli souvan, li pa vann menm pri avèk yon kay ki deja fini. Kay ki pri konstriksyon, sa vle di se yon kay ki poko fini. Ok, se yon kay ki an konstriksyon k ap monte. Sa vle di ou gen chans pou achte l pi ba ke kay ki deja fini an. Èske ou konprann? So, m panse la, moun yo bezwen konn enfòmasyon sa yo, ok? E moun la, moun yo bezwen konn enfòmasyon sa yo, yon fason pou yo ka achte kay pa yo. E non sèlman yo ka fè l kòm yon biznis. Nou pa sèlman di sa. Paske gen anpil biznis ou ka fè nan achte kay isit. Èske ou konprann kouzen? Pa egzanp, si yon moun bezwen achte yon kay, oubyen yon apatman pa egzanp ki pi fasil, e semèn k ap vini an n ap fè yon videyo menm pou n montre w kòman l fèt, kòman l fèt. Nou p ap senpleman chita dèyè telefòn nou pou n ap di w, n ap soti, n al montre w yon pri konstriksyon pwojè deja kote w ka mete yon kontra, tout legal, sa m ap di w la, kote w mete yon kontra sou yon pri konstriksyon apateman, ok, anvan l fèt, pa egzanp, kontra sa a, si ou tou di moun nan se yon kontra w ap fè pou w ka revann, san ou pa bezwen fèmen sou li. Sa vle di ou pa bezwen fè closing sou kay la pou revann li avèk yon lòt envestè. Ok, sa se pri konstriksyon. Sa vle di sa ankò ou ka fè plis ke 15 a 20 pousan sou kontra pa w la. An nou bay la yon egzanp. Yon egzanp, ou te siyen yon kontra pou 100 000 reais anvan pri konstriksyon an. Lè kay sa kòmanse monte, enben kay sa ou ka sezi wè li vo 120 000, san ou poko menm fini konstriksyon an. Lè sa ou ka vann yon moun lòt kontra a, ou fè 20 000 reais, epi ou kite kontra a san ou pa leve yon men, epi sèl kontra ou te siyen, ou ka fè kòb. So, biznis sa yo m panse se de detay jodi a nou pale de yo, men se de bagay n ap kontinye pale. Lòt semèn dimanch, n ap pran lari, n ap montre w yon pwojè menm, pwojè pa nou nou deja genyen. Nou gen pwojè pa nou nan Ti Ide, kote nou gen yon pri konstriksyon pwojè ki deja an kou. N ap al montre w kijan sa fèt, kijan pou w achte l, ki kote w ap jwenn kòb la, kòman n ap kenbe men w pou kontinye fè biznis sa a. Se pa ou ka si w fè l yon fwa, ou ka fè l de fwa, ou ka fè l twa fwa, ou fè l menm 100 fwa, tout tan w ka kontinye fè kòb. Èske w konprann? Trè byen, kouzen. Ann avanse. E n ap salye nou tout e k ap swiv live la e ann eseye pataje, ann share live la e pou plis moun ka wè e de bèl pwojè Ti Ide genyen pou nou e ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. Objektif nou se kisa l ye? Se pou nou anglobe tout teritwa Brezil yo. E aprè, pou nou sòti, pou nou al jwenn Ajantin, e Ajantin deja an kou, n ap travay pou li, pou nou al jwenn Ajantin, pou nou al jwenn Gwadloup, pou nou al jwenn Meksik. Men tou dabò, nou sipoze travay lakay nou, paske nou deja anglobe Chili a. Se nou menm Brezil, aktyèlman kote nou ye la, nou santral nou se Santa Catarina, Concórdia, nou gen PDG a ki avèk nou. Ke nou ka pale. E an nou toujou fè mobilizasyon an, e nan menm moman ke n ap pote de pwojè, de nouvo pwojè ke nou toujou gen pou ou, e n ap tou di w, e PDG a genyen pou l vwayaje, pou l al remèt machandiz sa yo nou gen ki rive Ayiti, kote nou gen youn ki sòti Chili, ki deja rive, nou gen Brezil, e PDG a pral vwayaje pou l al remèt machandiz sa yo avèk tout moun. Ke ki se yon bèl bagay, ke se yon bagay tout moun t ap tann ki pa t genyen Brezil. Men avèk PDG a ki la avèk nou jodi a ki fè anpil eksperyans e ki pote pwojè sa pou nou, ann eseye ankouraje li. Ankouraje li se kòman? Se fè piblisite a pou li, se pataje live yo pou plis moun ka konnen yo, paske nou gen pi bèl lòt pwojè pou ou toujou. Menm jan nou t ap pale semèn nan, m gen yon zanmi mwen e San Paolo ki rele ki di, Di PDG a pote bwason pou nou, bwason gazez, e koka, e byè, e ragamann. Sa yo se jwèt yo ye. Sa yo se jwèt, men n ap vini toujou paske PDG a gen pi bèl pwojè toujou. Men avèk nou, toutotan nou bò kote nou ke n ap pare plis bagay pou ou. E w ap bay PDG a plis fòs, plis ankourajman pou li travay pou ou chak jou. E jan nou di a, PDG a la, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè, li di w sa deja. E nou tout staff la di w sa deja. Nou pa la pou nou di w al fè tèl bagay. Men ou la nou ba w posiblite pou rele nou, pou w chita avèk nou, pou nou mennen w, pou nou vin ba ou l, pou nou pote l ba ou. Mesye Cam Transfert yo, mesye Ini Transfert yo, mesye ajan otorize yo, nou p ap kite w an wout. Mwen menm espesyalman, m responsab sa. E dezyèmman, PDG a la, li vle pran nou avèk kè. Sèlman sa nou bezwen, se rete bò kote nou. Sa nou bezwen, di nou, pase l e Ti Ide ap rive sou ou. E wè kouzen, e n ap fè yon ti pale de TID, Transpò Entènasyonal. E konpayi sa kouzen li pran nou yon pakèt tan pou nou te mete l sou pye. E jodi a n ap mande moun yo pou sipòte e PD, n ap mande pou yo sipòte e Transpò Entènasyonal ki se yon konpayi e serye, ayisyen. W ap pase e Miami avèk e Ayiti se apeprè 600 kilomèt pou yon kontenè ale. So depi bato a derape 3 jou apre, li deja rive an Ayiti. Men nou menm o Brezil nou gen 7000 kilomèt e pou nou fè. Prèske 10 fwa lavalè wout e la. Sa vle di moun Brezil yo avèk Chili se yon ti pasyans. Paske biznis lan pa fasil, men nou fè tout sa n konnen e pou nou fè biznis sa rete vivan. Pa gen yon moun, yon lòt konpayi e o Brezil ki fè travay sa. So nou vin pran chay la lakay ou, nou pote l pou ou an Ayiti, nou dedwane l ou pa peye yon santim e n al pote l anndan kay ou pou ou an Ayiti. So m panse se yon biznis ki enteresan pou tout moun patisipe ladan l e tout tan nou kenbe chay yo, nou pa vle moun ap rele nou lè nou di n ap pati an sektanm, se lè sektanm nou vle ban nou chay la. Nou p ap ka fè yon pa si w ban nou l an sektanm. Sa w wè kouzen? Se ban nou machandiz la anvan lè a, ok. Ban nou machandiz la anvan lè. Lè nou di n ap chaje jodi a, se jodi a pou kòmanse ban nou l. Nou pa vle tann se 2 semèn, 3 semèn anvan nou vwayaje, lè sa nou p ap ka soti. So m panse moun Brezil ak Chili k ap kontinye bay machandiz pou mwa de sektanm, e out sektanm nou gen vwayaj, n ap chaje aktyèlman. So nou swete w rele nou. Enfòmasyon sa yo n ap ba ou la, se de enfòmasyon ka ede w. So se nou menm ou bezwen fò ede nou chaje kontenè yo pou nou voye yo ale pi rapid. Èske ou konprann? E menm jan ou t ap di PDG, si nou gen chay, nou ka fè yon vwayaj chak lendi. Chak lendi kontenè yo ka deplase isit epi al o Miami. Fòk kontenè a ale soti Brezil, antre Miami, de Miami li fè enspeksyon, li antre an Ayiti. So m panse moun yo trè enpòtan pou moun yo konn sa. Se pa yon pakou ki fasil, se yon pakou ki ekstrèmeman long. Ok, sa vle di machandiz la si w ban m 2 mwa pou m chaje l, enben se sur l ap pran 3 mwa, 4 mwa pou nou remèt ou machandiz la. Men si w fè l 1 mwa, enben nan 3 mwa machandiz ou ka deja rive. Menm Ozetazini, Kanada, se pa yon bagay ki fasil. Lè w bay moun nan chay la, paske fò chay la fò l estoke yon kote, otomatikman chay la yon kote, lè sa, n ap ka pran machandiz la, al mete l nan depo, epi al mete l nan kontenè pou l ale. Anpil moun rele nou, lè yo ban nou chay la yon semèn apre, yo Ayiti, yo gitan rive. Mezanmi, machandiz la pa ka ale osi vit ke sa. M panse fò nou fè yon ti tann, lè nou bay machandiz yo, si nou vle machandiz la ale rapid, enben se depi konnya pou nou rele fanmi, zanmi nou di gade non, bay machandiz nan TID, paske toujou gen vwayaj. Depi nou gen vwayaj, depi chak lendi kouzen, nou gon kontenè ka kite peyi a. Menm si l pran yon mwa nan wout, men sa ka fèt. Ou konprann? Kouzen, e tou fè mobilizasyon pou moun yo, paske ou konnen ou prale pou remèt machandiz sa yo, e moun sa yo ki ta bezwen jwenn avè w pou yo ba w machandiz pou antre isi, kòman sa fèt, tou ba yo ti esplikasyon, pale pi fò. Tout moun ki ban nou machandiz, gen anpil machann ki ban nou machandiz, men se de moun ki bezwen machandiz yo, gen machandiz yo bezwen retounen soti an Ayiti. Pou moun k ap mande Prestige byè, e Coca-Cola. Nou gen Rosly Monfistin. Rosly Monfistin, se Chili, e se kouzen m. Tande, y ap mande yo, e bwason, e m panse o Brezil, apati de mwa de sektanm, oktòb, Jonas Amazan deja an Ayiti, l al fè demach sa yo. Malgre l te di m pa bay bòz la, men nou panse nan jou k ap vini yo la, n ap pral gen Prestige byè, se nou menm k ap reprezante, se nou k ap reprezante Nick Transfer, Nick Travel, se Jonas Amazan k ap ekspòte machandiz sa yo k ap soti an Ayiti. E se nou k ap reprezante tout Santa Catalina pran Port Alegre. So m panse nou mèt mete men sou kè nou anvan desanm, m panse fò nèg kòmanse ap bwè byè Prestige nan Brezil nòmalman ak on pri trè rezonab ki pa depase e lè bòn. Paske Jonas Amazan ap travay sou sa. E pou moun e fò nou sa salye Nancy. Nancy Chili. Nancy, nou salye w Nancy. Kòman biznis la ap mache? M ap vin manje nan restoran an Nancy. E Nancy e Talca nan Chili. E li nan Chili. E nou genyen on lòt zanmi ki e m pa chonje non. Wetsen. Wetsen ki nan Chili. E moun Chili yo, nou mèt tann, nou gen biwo nou k ap vini Santiago. Aktyèlman nou gen biwo a Talca. E men n ap monte avèk on biwo, on gran santral Santiago kote k ap pi fasil pou nou tout. E jodi a kouzen, m panse nou ateri on bèl pwen. 5 pwen kote moun ka fè kòb. Premye pwen an se Mobile Car Wash. Mobile Car Wash la, ou mèt rele nou, n ap mete w nan biznis mwen de yon mwa, w ap ka nan biznis nòmalman. Dezyèm pwen an se pou medam yo plis ki ka fè mennaj, netwaye, lave kay e tou sa. E twazyèm pwen an se vann moto, vann machin ki fasil, ou pa bezwen gen yon espas pou fè sa. E depi ou gen yon entènèt, yon telefòn, enben ou pa bezwen vrèman yon espas pou fè, pou vann machin a moto. Nou pa di moun al lwe espas. Ou pa gen pou lwe l. Ou pa gen pou fè anyen konsa. Se senpleman kote ou pran machin nan nan entènèt, ou remete l nan entènèt, Mercado Live, e ou ka revann machin ou la alèz. N ap montre w kijan pou fè tou sa. On ajan otorize Cam Transfer, sa se espesyalize nou. Se la nou, sa se bwat sekrè nou menm. On moun jodi a ki p ap fè kòb, ou nan travay, e nou pa di w kite l, men si madanm ou p ap travay, kòmanse eseye mete biwo a lakay ou. Brezil pa gen pwoblèm. Se sèl peyi m wè jis kounye a ki kite moun gen patant lakay yo pou fè biznis. Bagay sa pa egziste kouzen nan Ozetazini. Ou bezwen fè biznis, fò w lwe yon espas komèsyal pou li. Atò Brezil, jouska no jou, ou ka gon patant nan kwen kay ou, ou fè tout sa w vle. E Nancy ap gade nou la kounye a kouzen. Nancy, salitasyon pou ou Nancy, e kòman biznis la ap mache? Nou konnen ou se yon patenè nou nan Chili, espesyalman Nancy, nou voye anpil big up pou ou. Salitasyon Nancy pou si bèl travay w ap fè a. Yo ka tande Nancy a, yo ka prann se yon granmoun, se yon timoun mesye. Se yon jèn demwazèl. Jèn demwazèl ki nan biznis avèk nou. Ki responsab, yon TID nan Chili. Felisitasyon. E ki fè vwayaj. Se pa sèl responsab. Ki monte yon travay, pa janm met pye Chili. Se li menm ki fè tout pakou yo. E li reyisi vwayaj sa, fò nou voye yon gwo salitasyon pou Nancy. Gwo salitasyon pou Nancy. Malgre pafwa, vrèman, e bagay yo konn difisil nan men lè kliyan ap rele kote machandiz yo. Nancy, yon gwo felisitasyon. E nou renmen w cheri, m panse n ap kontinye travay. E ankò kouzen, e senkyèm pwen an se kijan yon moun ka arive achte yon kay Brezil. E espesyalman èske w ka renmen fè biznis sa. Biznis sa se yon biznis ki enteresan, se yon biznis ki ka ba w gwo bout tonton endepandans, paske Brezil la anpil. E gen yon pwogram kouzen, gen yon pwogram isit gouvènman an genyen, yo rele yon fanmi, yon kay. Sa se yon pwogram menm gouvènman achte kay la bay moun nan. Moun nan pa bezwen yon santim wouj, gouvènman achte kay la. Sa se yon pwogram ki la. Sa vle di si w ta vle antre nan yon biznis konsa, ou gen yon vye kay yon kote, ou achte l, ou pentire l, ou fè ti travay ladan l, enben menm kay sa ou retounen vann gouvènman an, l ap rachte l nan men w. So m panse gen de biznis nou di la ki enpòtan, tout se 5 pwen trè trè enpòtan. Si w se yon moun k ap travay, ki pa ta renmen sa w ap fè a, ou ta renmen chanje. Ou ta renmen chanje aktivite w ap fè a, enben, se yon lòt bagay pou w fè. Si w leve chak maten w al travay, ou fè 10 an w ap travay, enben, se menm rezilta w ap jwenn. Men si w leve yon maten, ou fè yon lòt eksperyans, oke, ou monte yon biznis, se risk yo pou w pran kouzen. Alò, si ou se yon moun ki pè kò w, biznis pa pou ou. Si w pè soufri, biznis pa pou ou. Paske se yon bagay ki ekstrememan difisil, men si w kenbe la, ofiyamezi, w ap jwenn rezilta. Paske se pa yon bagay ki fasil, lè w gen biznis. Lè w gen yon peychèk, se vre, ou asire, men ou p ap janm ka grandi vre nan yon travay yon moun kreye. Tout sa moun nan kreye pou kò l, li gentan konprann kisa pou l fè avè l. So, ou p ap ka vin rich anndan biznis yon lòt moun. Se ou menm pou ki pran lari pou kò w, pou eseye pou kò w, e nou motive w ase pou pran lari. Nou pa vin di w vini, vin tande nou k ap pale di w al fè, al fè. N ap di w kèlke bagay nou konnen ki ou bezwen fè. Oke? Pou ki ka fè, ki ka ba w lajan rapid. Se pa de bagay k ap pran tan pou ba w lajan. Lè nou di w al lave yon mobil car wash, se yon bagay ki nan semèn ou ka wè rezilta. Ok? Lè nou di w al fè mobile clinic, se yon bagay semèn. Tou sa yo se de biznis ki ka tire semèn e ou ka wè rezilta byen vit. Ok? Ok. E Ferison Mackenzie e Belo Horizonte e tou prè Curitiba, m pa konnen São Paulo, nou felisite w e pou bèl travay w ap fè a, m kwè ou gen yon barber shop e ou gen yon agence de voyage, monchè felisitasyon. Ke nou te jwenn mesaj ou avèk kè e nou felisite w. E n ap tou fè mesaj la pase ke ou di m ou bezwen bwason, ou bezwen ragamann tou sa yo, n ap travay jan PDG a sot pale la. Nou se premye moun ki pral vini avè l nan Brezil avèk TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, trè pwochènman w ap wè n ap vini avèk pwodui lakay. Sa ap rele pwodui lakay. Ou bezwen bwè byè, Brasri Nakwòl, n ap pote l pou ou. Ou bezwen manje brè ragaman nou la, n ap pote l pou ou. Sèlman nou bezwen konfyans nan nou, nou bezwen travay la fèt, pataje pòs yo pou nou, pataje live yo, fè maketing pou nou e pou nou ankouraje nou. Anfen, PDG a li menm ap gen plis ankourajman pou l vini a tout bèl pwojè sa yo pou nou. E la, kouzen, e nou pral mete yon fen nan live la. E nou fè live sa yo, nou pa rete anpil, nou just vle pase yon mesaj. E yon moun ki pa gentan e jwenn tout enfòmasyon yo, n ap toujou repataje e videyo sa yo. E nou gen, w ap jwenn nou sou Twitter, sou Facebook, e sou sit e transpò entènasyonal menm. E nou konnen enfòmasyon sa yo, tout moun pa la tout tan. E men se on, n ap kreye yon anbyans. E pou chak semèn, nou vin avèk de tit, de enfòmasyon ki ase enteresan, sitou pou moun Brezil avèk Chili. Moun sa yo bezwen enfòmasyon, moun sa yo nan nesesite. M panse, trè byento nou anvi vrèman e Ajantin, yo di nou Ajantin gen plis ke 60 mil Ayisyen k ap viv la. So m panse se yon kominote ki avid, ou menm ki nan lòt peyi, e ou wè opòtinite yo on piti pou ou, enben, monchè, e ou mèt degaje w an kontak avè nou bò isit, kote tout bagay trè fasil nan peyi sa yo. M di w jouska no jou, y ap peye, e nou gen, y ap ban nou e patant pou anndan kay ou. E li pa fasil okenn peyi ditou pou jwenn patant pou fè tout sa w vle e andedan lakay ou. Sèlman m ap di nou, e rete avèk TID, mobilize, sitou moun Brezil, moun Chili. E n ap salye Wesley. Wesley se yon gwo gason nan Meksik k ap fè anpil batay pou l rantre avèk TID e Cam Transfert nan Meksik. E li misye nan Tijuana, Tijuana e nan Meksik. E n ap salye Wesley ki se yon bon zanmi nou, e moun ki fè nou anpil konfyans jodi a, ki aktyèlman nan Meksik, k ap goumen pou TID ateri la. E ou menm ki deja nan lòt peyi, ou menm k ap gade nou la, si w gen fanmi w nan lòt peyi, pataje, pataje ti videyo sa yo, paske nou ka rive sou moun sa yo. E nou pa menm bezwen deplase pou nou rive sou moun yo. E teknoloji a tèlman ap mache ak yon vitès, so m panse e voye, pataje live yo a moun sa yo, ebyen n ap ka rive ateri sou moun yo. Sa w panse kouzen? Trè byen. E nou felisite nou tout ki te la, nou tout ki t ap gade piblikasyon yo, nou tout ki te la ansanm nan live yo. E ou p ap pèdi sa, ou p ap pèdi sa avèk ou, e se espwa avèk ou, e se lavi toujou. E nou felisite PDG a ki la, ki toujou prè pou l chache pou nou, pou l chache tout de kontak e pou l mete an priyorite nou, paske se pou nou l ap travay, paske l vle mennen TID pi lwen toujou e ou menm w ap benefisye TID. Ke nou salye tout ajan nou yo, otorize nou yo, ki nan chak vil diferan k ap fè yon bèl travay. Ke mesye pran kouraj, menm jan m te poste sou paj nou, ke nou voye tout bagay ba nou nan Correos. Sa vle di ke machandiz nou yo gen pou rive nan yon jou ki pa two lwen. Nou ka konprann, nou konnen se pa pòs nou poste yo pou nou. E pran pasyans ke sa yo gen pou rive, kò toujou fè menm mobilizasyon an. Menm mobilizasyon an se kisa l ye? Paske nou bezwen pou vwayaj septanm lan kòmanse. Se pa lè septanm lan rive ke n ap pran chay. Men se depi kounye a. Kite nou felisite anpil lòt moun ki Jwenvil, ki Pòltwaligle, ki gentan gen chaj atè. N ap pran tout sa yo avèk kè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Osito ke n ap fè, n ap pran, nou pral fè anbakeman, n ap pase pran tout chay sa yo fanmi m yo. Oke, pa bay tèt nou pwoblèm e PDG a la, l ap travay pou ou. E TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè vle toujou bò kote w. Jan PDG a di w li, e jan mwen menm ki se Senatus ki responsab maketing di w li, ke ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske nou pa la sèlman pou nou di w men sa pou fè, men nou la pou nou bò kote w pou nou ede w nan tout sa w bezwen fè. E n ap salye fanmi mwen ki se Senatus, se sa ki Ayiti, ki kwè nan travay m ap fè a, e ki vle bò kote m, ki vle ban m ankourajman. M salye manman m, papa m e madanm mwen espesyalman k ap swiv live la la, ke ki kwè nan travay ke TID ap fè a. Nou felisite nou, tout sòt de moun ki fè pati Brezil, Chili. Pou nou toujou pale e de tout sòt. Moun nan, Rele nou talè sista, rele nou talè. Pran ti pasyans, pran ti pasyans paske n ap fè yon live e n ap rele. Bon, kouzen, n ap konkli e n ap di tout moun mèsi e n ap di nou gen de zanmi ki toujou la, de fanatik ki pa janm lage nou, ki kwè nan nou, moun ki ban nou chay yo espesyalman. E nou p ap janm dekouraje paske moun sa yo fè nou anpil konfyans. E jodi a san yo nou pa t ap la. E men nou di moun yo, yo konnen nou sou beton an kèk tan nan Brezil. So, e konfyans. Se on moun k ap kontinye rele nou. E m panse n ap ka degaje nou kon mèt Janjak pou nou met moun yo nan biznis. E sa kouzen sot di a, m ap reyanfòse l, pa tann se jou n ap vwayaje a pou ban nou chay la. M panse li pa bon, w ap fè nou plis an reta. Biznis lan se pou ou l ye. Se pou ou nou fè l. E san ou menm, nou menm nou pa ka chaje yon kontenè pou nou voye an ale. So m panse se nou tout pou ki met ansanm pou fè kontenè a ale. Ou menm ki gen fanmi ou Brezil, ki gen fanmi ou Chili, ou menm ki an Ayiti, e m konnen gen anpil moun an Ayiti ki gade nou, e pase mesaj la fè fanmi ou konnen Brezil ke yo ka voye machandiz ba pou ou lakay ou. Nou konnen lakay pa bon. E so se enpòtan pou fanmi ki andeyò yo, peyi a voye kichòy pou moun lakay. E n ap salye tout moun Chansòl, e premye, dezyèm seksyon, e twazyèm seksyon, e sitou Byon k ap gen fèt, e m panse jodi a menm se fèt Byon, e n ap voye yon gwo kout chapo pou tout moun Byon e ki nan Chansòl. E malerezman ane sa a nou pa la, e ane pase nou te la nan fèt sa a, e n ap voye yon gwo kout chapo pou fanmi bò kot papa m, e Fonmèl ki gen fèt tou semèn sa a le 19. Ti chans. Ba nou ti chans sista, n ap resevwa apèl ou a talè. Pou nou fin fè live la, lè sa a e n ap rele w. Anfen kouzen, e nou te deba 5 bon pwen ki enpòtan. Premye a se car wash, mobile car wash, mobile car wash. Dezyèm pwen an ki te mobile cleaning, twazyèm pwen achte machin, motosiklèt revann o Brezil, on ajan otorize Cam Transfer, Unitransfer, TID, e senkyèm pwen an se kòman pou w ta posede pwòp kay pa w nan Brezil. Pa koute moun k ap di w se de pasaj ou ye nan peyi sa a. Peyi sa a gen anpil opòtinite. Se yon kominote ki vyèj, espesyalman kominote ayisyen an. Si se pa nou ki fè l, pa gen moun k ap vin fè l pou nou. E, èske w konprann? Kominote sa pa gen anyen ditou. Nou poko gen yon bon restoran, nou poko gen yon bon barbershop, so gen opòtinite pou moun vin envesti, se yon gran espas de, si yon kominote gen plis ke 100 000 Ayisyen, so m panse gen anpil bagay konsomatè yo ka gen pou fè, e pou nou eseye elve kominote sa, pou nou pa di se yon moun k ap sot deyò k ap vin fè l pou nou. Se antre nou menm ki la pou ki elve ni ekonomikman, ni fizik, tout sa nou bezwen mete nan ekonomi an pou nou fè l, pou nou retire moun yo. Mèsi anpil. E dènye mo pou ou, kouzen. E Kilmilan la, se nou salye w, e Pòl 3 Legle, e k ap fè yon bèl travay pou nou, Pòl 3 Legle. E prepare meeting nan pou nou, pou radyo a, e salye tout mesye radyo Pòl 3 Legle yo, ke n ap rive sou yo trè byento. Wi, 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 se ti kouzen nou, e ki se Zokiki jodi a, se yon sèl fanmi an, menm jan a PDG a, nou se yon gran fanmi, jan nou di w la, ou ka wè l tou. E Ti Ide tou vin fè nou pi fyè, paske nou fyè de travay l ap fè a. Ke nou felisite chak moun ki te la avèk nou nan live la. E dimanch pwochen, e n ap pote de bèl bagay pou nou plis ankò, e n ap chache pou ou. PDG ap chache pou ou, paske nou gen yon semèn nou pral travay trè trè di pou nou mennen Ti Ide ki se Transpò Entènasyonal Distribitè kote l vle rive a. M salye nou tout, ke Bondye beni nou, pase yon bòn semèn, bòn wikenn, ke Bondye beni nou. Tchaw. Tchaw, tchaw.